Kiyès ki Gracia Delva? Bonjou, bonswa, sa va depann de kilè w pral gade videyo sa. Non pa m se Marco L'incroyable. Jodi a, m vin pote ti koze sou atis yo pou ou. Pa bliye ribrik sa li rann posib gras a Leo Petit Frère, Leo Petit Frère, truck driver nan peyi Tonton Sam. Kiyès ki Gracia Delva? Gracia Delva fèt 9 jen 1974 nan vil Kap Ayisyen. Misye pral grandi Machan Desalin avèk manman li. Vrè non li se Garcia Delva. Misye ki te demare karyè li nan ane 1987 yo avèk Djakout Mizik e l te pral fè Glise l, yonn nan mizik ki te mache anpil avèk Djakout Mizik. Lè sa pral vwayaje, misye pral entegre Zenglen, e m ka di yon vwayaj ilegal, ebyen misye ki pat gen papye lòt bò a, e avèk Zenglen, Gracia ta pral jwe enpe patou, e misye ta pral montre ke li se yon chantè, yon challenger, yon enfliyansè, paske a lepòk Gracia Delva se te moun ki te pi enfliyan, chantè ki te pi enfliyan nan biznis mizik lan. Tout sa l fè, jèn yo fè l, jan l abiye, jan l mache, jan l souri, tout sa Gracia te fè, tout te bon. A lepòk misye nan Zenglen, misye fè Do It Right avèk Zenglen, e albòm sa ki te mache anpil. Misye fè 5 dwèt, yon albòm ki mache anpil. Ebyen, Gracia Delva, misye la ki te vin gen pwoblèm akoz de kou mal taye Zenglen te fè, yo bay misye yon papye, men yon papye ki pat yon bon papye, se te yon fo papye, misye te konn vwayaje sou li. Misye ki vin jwenn entèdiksyon pou l pa kite peyi tonton Sam. Ebyen, misye ki vin vwayaje avèk djaz ale an Frans, ebyen, misye te tou bloke an Frans, e la a Gracia Delva pral depòte, misye pral antre Ayiti, e vini misye an Ayiti, e la, misye vin santi ke li trayi, misye ki te konn ap pèfòme avèk Zenglen kounye a vin an Ayiti kòm depòte. Anpil moun di kisa Gracia Delva pral fè? Ebyen, misye nou konnen nan albòm ki te konn pase yo, gen de postè w te konn wè nan vant Gracia Delva make Mass Konpa, e lè l ap chante l toujou ap di Mass Konpa, e misye pral kreye Mass Konpa. E misye pral sòti premye mizik li ki se Chwa pa m, Chwa pa m ki pral devni Kwa pa m, e Kwa pa m se pral premye albòm Mass Konpa ki te gen anpil bèl mizik sou li, ki te mache tankou Popo, Pitye, epi Kwa pa m tou, e ki te pote tit albòm sa. E Gracia Delva te vin enpoze l ann Ayiti avèk Mass Konpa. Misye te fè anpil bagay avèk Mass Konpa, li jwe enpe patou nan peyi a pa rapò a enfliyans nou konnen Gracia Delva te genyen depi ke li te nan Zenglen, moun yo te renmen Gracia anpil. Ebyen, Gracia, misye pral vin antre nan politik aprè. Misye pral pran 2 manda kòm depite Machan Desalin, e sou dezyèm manda depite a, misye pral jwenn yon vid anndan Sena a, kote pral fè yon eleksyon pou tyè Sena. Misye prale pou senatè, li pral kite espas depite ke li te genyen Machan Desalin nan vid, pou ke li menm li vin eli kòm senatè. Gracia Delva, antanke chantè e politisyen, m ka di Gracia Delva, antanke chantè, se yon modèl e se yon enfliyansè, se yon moun ki te enfliyanse tout yon jenerasyon, ki fè enpak sou tout yon jenerasyon. Men Gracia Delva, politisyen, se yon echèk total kapital pou tout yon jenerasyon. Nou konnen Gracia Delva nan ane 2014, misye pral transfòme Mass Konpa an Le Konpa. Nou konnen Frero Jean Baptiste, misye ki te vin entegre Mass Konpa, ki te fè albòm avèk Mass Konpa, Atakan Jilèt, yonn nan mizik ki te mache anpil sou albòm sa. Ebyen, sou demand Ralph Menelas, Gracia pral di, ebyen, nou pral transfòme Mass Konpa an Le Konpa. Ebyen, misye te gentan sòti menm 2 mizik pou anonse Le Konpa. Ebyen, Ralph ta pral vwayaje kite Le Konpa Gracia Delva nan men li. Gracia Delva li menm ki te wè sa pa mache, misye pral tounen avèk Mass Konpa e misye pral sòti albòm Prensip. Prensip, epi Mass Konpa pral kontinye. Se te sa. M panse, wi, Gracia Delva li make epòk li antanke chantè, antanke yon atis, yon enfliyansè, yon moun ki te enfliyanse tout yon jenerasyon. Men, Gracia Delva politisyen, se yon echèk total kapital. Gracia Delva gen 2 manda kòm depite, yon manda senatè. Li pwopoze yon sèl grenn lwa, men ki pa pase nan palman an. Se tout sa m ka di w de Gracia Delva. Mèsi paske w t ap tande nou. Pa bliye abòne avèk Radio Télé Diamant Noir sou YouTube ak Facebook. Baw!